kòman nou ye moun Facebook mwen yo, moun TikTok mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Gon rès vyann ki te rete la, te gon rès ke bèf ki te rete, jis nou konnen. Depi nou gen frijidè, nou gwalda yo, jodi a la nou sot travay, men sa n ap pote pou nou. Nou pral fè yon bon sos a rès vyann nan, yon grenn zonyon, nou gen lwi la, nou pral fè yon bon diri blan. Diri lamolad sa, m swete w achte l, yon bon diri li ye. Nou gon bon zaboka la, nou konnen mwen menm m pa negosye san zaboka m. Nou gon bon zaboka la, diri blan m nan, ou konprann. Al enjoy ou. Se konsa nou te pote yon ti resèt pou ou jodi a. N ap wè m pa gen prawo non, m pa gen prawo pou m ta fri prawo nan lwil la. Men kanmenm, sa se rès vyann nan ki te rete a. M pral fè yon bon diri blan la avè l pou m manje. Ke m swete Bondye beni w, Bondye pran swen w. Al enjoy ou avèk yon lòt zanmi. Lè w gen rès vyann ki rete, mete l nan frizè. Epi tou w ap annik vin sot travay, w ap fè yon ti manje pou manje nòmal. Dakò? Pa gen pwoblèm non, frigide a di tou nan peyi a la tou. Genlè kounye a, m genlè pral fè resèt yo anpil wi, m ka fè yon semèn m ap manje paske frigide a kòmanse antre. Tchaw tchaw a chak moun ki pral enjoy videyo a. M di nou bonswa, desann volim bagay sa pou mwen. Se te chèf kizin nan Sen Lemilo ki te pote ti videyo sa pou ou. Lè w rete ti rès bagay ou, rezève yo, epi tou w ap annik vini w ap fè yon ti resèt avè l nòmal pou manje. Tchaw tchaw! Ade mesye ve. Nou pral monte yon live la, prepare w pou bay love ou, nou pral montre w kòman prepare ti manje ou nòmal, ok? Dakò.